Hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou. Jodi an mwen pral pataje avèk nou yon bon ti swen ki non sèlman li idratan, li nourisan e li kapab ede nou tou grandi cheve nou, ok. Donk bi mwen pou ane 2021 an se pou m kapab kontinye grandi cheve mwen, ok. Premye sa n ap bezwen mes chéries pou nou kapab fè swen nou se lalwa, ok. Paske lalwa nou konnen li idrate cheve an, li fè cheve an soup, li ede tou pou cheve w kapab grandi, answit li ede si po tèt ou ap grate, si ou gen kap tou, donk lalwa li ede nan sa, ok. Aprè sa, sa mwen fè, mwen koupe lalwa yo, mwen mete yo tranpe nan yon ti dlo pou anviwon 30 minit jis pou jòn yo, yo kapab soti paske dèfwa sa konn grate, ok. Answit, dezyèm engredyan mwen ap bezwen se grenn fenougrik, ok. Si ou genyen fenougrik la an poud, li bon tou, ou kapab itilize l. Men si ou gen grenn nan, kòman mwen fè sa? Mwen sèlman mete grenn fenougrik lan nan dlo, epi mwen mete dlo cho ladan l, mwen mete li tranpe pou nwit lan, epi demen si Dye ve, mwen pral itilize li, ok. Mwen itilize fenougrik paske ankò fenougrik li ranfòse cheve an, li idratan tou, epi li ankouraje cheve w pou kapab grandi, e answit li redwi tou si cheve w ap kase anpil, ok. Donk la mwen te mete lalwa yo tranpe, epi kounya la mwen ap pran lalwa yo, epi mwen pral koupe yo, e m ap sèlman pran jèl ki anndan lalwa a pou mwen menm pou m kapab fè swen ke mwen menm mwen ap fè a, ok. Yon lòt fason tou mes chéries, ou kapab prepare grenn fenougrik lan, se kòmsi ou pa te gen tan mete li nan aswè pou l te kapab tranpe, ou ka jis bouyi li, ok, ou jis mete li bouyi a fe dou ant 15 a 30 minit, epi se konsa ou pral pwosede avèk dezyèm pati kòman mwen pral fè swen an, ok. Donk la mwen fin gen jèl lalwa yo, e la mwen gen grenn fenougrik yo, mwen pral sèlman pran yon blender epi m ap jis blende tout bagay ansanm, ok. Ou wè, fasil fasil, sa se DIY ki trè fasil, ou kapab itilize l swa fè swen pwofon, ou di mwens tou ou gen dwa itilize l kòm yon pri pou. Men mwen menm nan videyo sa, se kòm yon pri pou mwen pral itilize li, ok. Donk mwen jis mete tout bagay ansanm epi mwen pral blende. Aprè mwen fin blende, m ap sèlman koule swen an paske nou konnen se vrèman vrèman enpòtan pou nou kapab koule swen nou yo, jis pou nou pa kite rezidi nan cheve nou, ok. Aprè ke mwen menm mwen fin koule swen an, nou pral pase a laplikasyon. Ok ma chérie, aprè mwen fin koule swen an, mwen ajoute lwil ladan, ou ka ajoute tout sa ou vle. Ou ka ajoute siwo myèl, ou ka ajoute gliserin, donk tout sa ke ou menm ou vle. Ok, donk aprè sa mwen menm mwen ajoute DIY lwil sa ke mwen menm mwen reyalize. Donk kounya la se lwil sa nou genyen sou website mwen an. Mwen fè videyo a tou pou m kapab pataje ansanm avèk nou, donk m poko gen tan pou m edit li. Lwil sa li gen chebe, e moun ki achte tou nan fen desanm lan la, yo jwenn nan lwil sa, malgre m poko chanje logo, men nou jwenn ladan. Ok ma chérie, jan nou kapab wè, mwen vrèman vrèman fatige. Je m klè depi a 1 è di maten pou m te kapab al travay. M poko janm dòmi e mwen pral penyen avèk alonj, m te vle bay cheve mwen yon bon ti swen, epi paske mwen pral, aprè sa tou, mwen pral blow dry yo, m ap poste videyo sa tou aprè. Epi se konsa, ok ma chérie. Donk se yon bon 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 swen. Jan m di nou an ma chérie, cheve mwen yo, yo te yon ti kras neglije, donk m te fè yon ti ben d'huile nan aswè, men m pa t ka mete anpil anpil lwil paske m te gen pou m t al travay nan demen si Dye ve, donk m te fè li lejèman. Cheve m yo, yo vrèman vrèman ap grandi, men pou kounya la, akoz ke mwen vrèman manke dòmi ma chérie, mwen remake ke yo ap kase. Ou konnen, Pou cheve w grandi, gen anpil bagay tou ki antre nan kont. Donk, m ap aplike swen an tou nan cheve m, ok? Gen anpil bagay ki rantre nan kont, fòk ou dòmi byen, e fòk ou nan yon sans pa anemi, fòk ou manje, tout bagay sa yo. Manje byen, tout bagay sa yo. Dèfwa m sèlman ap dòmi 4 èdtan pa jou. Ok mes chéries, jan nou kapab remake, kòmsi swen an li vrèman glise, li vrèman ede ou pou ou kapab byen, byen, byen demele cheve w, ok. Donk jan m di nou an, mwen konn abitye itilize li ni nan swen pwofon, ni kòmsi tou nan swen pri pou jan nou wè m ap itilize li la, ok. Donk nan videyo sa, mwen itilize li kòm pri pou paske cheve mwen te bezwen sa, malgre m te gentan fè yon ben d'huile avan, donk m te vle fè sa tou avan, paske apre m te vle itilize yon bon deep conditioner m konnen ki kapab penetre, paske apre mwen ta pral blow dry cheve m, jan m di nou an, ok. Donk fen mwa novanm jiska desanm lan la, cheve m yo te vrèman, vrèman neglije akoz ke mwen te vrèman okipe nan travay mwen, m pa t vrèman te gen tan pou m te fè swen. Donk se sa k fè m pa t pataje ankenn ti videyo ansanm avèk nou tou. Ok mes chéries? Donk m swete ke Bondye fè m gen plis tan nan mwa k ap vini yo kounye a la. Donk pou m kapab pran swen cheve m jan m te konn abitye pran swen yo, pou yo kapab kontinye grandi jan yo te konn kontinye grandi an. Ok mes amours, kounye a la mwen pral kite swen an nan cheve mwen. Pou pi piti l ap fè yon inèdtan paske m ap fè manje, m ap fè tout sa yo. Answit mwen pral lave cheve mwen avèk shampoo. Apre sa m ap itilize yon deep conditioner. Apre sa mwen pral blow dry cheve m, ok? Donk videyo blow dry cheve m nan li ap vini apre paske mwen ap fè videyo sa tou. Epi ya, oh my gosh, gade jan zye m wouj. Timoun, m tèlman pa dòmi nan moman sa, se sa k fè nou pa wè m, ok? M tèlman fatige, bote mwen ale, oh my gosh. Alright, c'est la vie. Malgre m fatige nan travay la, men m vrèman renmen travay mwen, donk, yeah. Se pou yon bòn koz nan yon sans. Ok, donk m ap kite li anba plastik jan m di nou an, epi m ap retounen pou m kapab montre nou sa ke mwen menm mwen fè apre. Ok ma chérie, fè nenpòt 2 zèdtan avèk swen an nan tèt mwen. M ka wè swen nan sachè a. Kounya la mwen ap itilize shampoo sa de Naturally Mati, shampoo ki soti sou website mwen pou m kapab lave cheve m. Si nou wè logo a nan yon sans chire, se paske mwen te genyen logo sa yo avan avan, ok? Donk m kwè moun ki achte depi mwa dout oubyen mwa septanm, yo pa jwenn logo sa yo ankò paske kounya la tout logo mwen yo, yo waterproof, sa vle di yo reziste avèk dlo, dlo pa chire ankò, tout logo m yo. Answit, m ap, lè m fin lave cheve m avèk shampoo sa, ke nou ap jwenn sou website mwen, m ap fè yon swen pwofon avèk deep conditioner sa, ok? Se jis paske mwen genyen sa yo, mwen te gen achte pwodui sa yo depi lane dènyè nan Black Friday, depi 2019. Black Friday, m vle itilize l, donk se sa k fè m ap fè sa. Answit, li se yon protein deep conditioner. Sa vle di se yon deep conditioner ki genyen pwoteyin ladan l. Mwen fè yon, mwen chwazi li, se paske mwen pral mete alonj, mwen pral mete très nan cheve m. Donk mwen vle kòmsi pou cheve mwen kapab, nan yon sans, genyen pwoteyin, paske m pral detire yo tou, tou sa, ok? Donk se sa k fè mwen chwazi yon conditioner ki pwoteyine, ok? Donk, ya, ok. Donk se de sa yo m ap itilize pou m kapab lave cheve. Ok mes chéries, pou m lave cheve m, m ap sèlman rense tout pwodui, tout pri pou a nan cheve m, m retire tout eksè. Answit, m ap fè sa tou an seksyon, paske e konsa li pi fasil pou mwen, ok? Donk, m ap aplike shampoo dirèkteman nan rasin cheve mwen, apre sa nan po tèt mwen. Answit, m ap travay shampoo an tou pou l kapab rive nan tout pwent cheve m yo. Epi se konsa tou m ap mase po tèt mwen pandan ke shampoo an li menm li nan tèt mwen, ok. Donk lè konsa non sèlman ou ankouraje pou cheve w kapab grandi, answit ou fè sa tou pou po tèt ou li menm li kapab pwòp, ok. Aprè mwen fin mete shampoo, m fin lave tout tèt mwen, mwen rense tout shampoo an tou nan cheve mwen, epi se konsa mwen pral aplike tou deep conditioner a nan cheve m, ok. Pandan deep conditioner a li menm li pral nan cheve m tou, se la mwen pral nan yon sans byen demele cheve m, ok. Nou kapab remake tou cheve mwen li vrèman pwòp. Answit shampoo an tou li pa kite pou cheve m rèd, cheve yo vrèman maleyab tou sa, ok. Donk aprè sa m ap sèlman aplike deep conditioner a, epi mwen te kite li fè anviwon 15 minit, 10 minit pandan m te ap fin benyen. Answit m te fè yon lòt 15 minit anba chalè pou swen an li menm li te kapab byen penetre, paske m te vle pou cheve m te jwenn yon bon, bon, bon swen avan mwen te mete yo nan kwafi pwotektris. Donk mwen fè sitou ke m te demele cheve m, paske jan m di nou an, mwen ta pral blow dry cheve m. Yonn nan bagay tou, lè w ap blow dry cheve w, fò w asire w ke cheve w li menm li byen demele, ok. Donk se la mes chéries m ap mete fen avèk ti videyo a. Mèsi dèske ou menm ou te gade. Pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa. E deja mwen swete nou yon bòn e erez ane 2021. Donk m pa kwè m ap gentan lage yon lòt videyo avan ane a fini. N ap jwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye!